Hey, sa k ap fèt, guys? Your boy Big Josh here. E mwen tounen jodi avèk yon show mwen konnen nou renmen anpil, ki pa lòt ke Dyalòg. Oh my freaking God, man. This one is about to be fire, man. Prepare kò nou, chita relax, paske nou pral dyaloge tout bon. M ap tou pwofite ankouraje w, ou menm k ap gade m chak jou, ki renmen videyo m yo, and yet ou poko janm abòne, al fè sa kounye a sou YouTube, HMI Gossip, yon sèl mo tou kole. Fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo, ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok. Just tape Joshua Mon Chéri epi klik follow. Baton Moïse li ye. Gen bagay ki pral di la ki pral vrèman, vrèman enteresan pou yon pakèt nan nou. Men, touswit aprè intro a. Hello. Tizè Rap Kreyòl, sitou ansyen Tizè Rap Kreyòl yo, pare nou paske nou pral gen bagay ki ka petèt pral bon pou nou. Kisa m vle di, Original Rap Staff anonse yon nouvo single ki se pral yon omaj pou Money Honey Mike nou konnen ki passed away last year. Bon, mwen m pa konn poukisa nèg yo tann tout tan sa pou yo te anonse ke yo pral sòti yon single ki se yon omaj pou Money Honey Mike. Well deserved. Men mwen menm expectation mwen high. Rezon k fè m di expectation mwen high se paske nèg yo tann twò lontan pou yo sòti li. Lè n ap gade postè a, m wè apparently anpil nan nèg ki se original member gwoup sa ki se ORS lan, ebyen, y ap featuring, baze sou sa postè a montre. Y ap featuring sou track sa, donk m pa expect nothing less than a banger. So, fanatik old school rap yo, men, nou pral gen bagay nan men nou. Mentnan, ann antre nan sijè mwen wè k ap brase bil anpil moun ki se tizè konpa k ap swiv sa k ap pase nan HMI lan de prè, menm jan avè m. Jodi a, mwen estime gen yon kanpay k ap fèt nan medya, men se sitou yon back and forth between mesye Klass yo, Richie, Pipo, epi Gracia Delva sou yon koze, èske entèl se gran chantè, èske de se gran chantè, èske this, èske that. E nèg yo pran nan pyèj sa chak fwa yo pase nan yon show. N ap demare avèk Pipo ki te fè yon kòmantè, sa fè kèk jou. Bon, m pa t ap pale de sa, men kòm anpil zanmi mande m opinyon m sou sa, jodi a nan dyalòg, mwen pwofite vin di nou kisa mwen panse sou kèk sòti mesye Klass yo e Gracia Delva e yon nèg tankou Reginald Cangé ta pral fè. Pou Pipo, Gracia Delva se yon bèl entertainer, se yon bèl chantè men pa yon gran chantè. Nenpòt nèg ki mete an dout ke Gracia Delva se yon gran chantè, mwen menm w ap fè m kesyone kapasite w nan tout sans. Pipo menm di l nan yon mizik, lè nou wè yon zo atè, sonje ke li te gen vyann sou li. Avèk laj, avèk Gracia tou ki vin gen anpil lòt pratik, tankou bwè kleren, sa vin gen enpak sou vwa l. Donk Gracia, li klè ke li pa sa ke li te ye back in the days. Men si n ap gade Gracia Delva, se yon nèg ki kanpe devan yon gwoup k ap depoze epi k ap met vokal. A raple ke se te li menm sèlman, e n ap pale la de Zenglen k ap krache dife, e nou gen Gracia k ap depoze san pran souf. Mwen menm mwen se BS, lè yon nèg tankou Pipo rate okazyon a chak fwa l nan yon entèvyou menn pou l bay Gracia Delva love e respè ke mwen konnen ke l merite. Gracia Delva tou de lòt kote fè anpil soti kan. Pa egzanp, nou tout wè ke Klass ale Dubai, yon pwomotè mennen yo, m pa bezwen konnen si se pou blan oubyen si se pou kominote ayisyèn k ap viv nan peyi Dubai, yo te al jwe. Men lesansyèl, nèg yo al entwodui yon jan mizikal nan yon peyi kote ke nou konnen ki pa gen anpil Ayisyen, kanmenm se a felisite. Gracia Delva tou bò kote pa w, m panse w rate yon okazyon an ò pou te felisite nèg yo. Lojik fè takotak lan, li pa fè pyès sans pou mwen. Bon, mwen m rive nan yon pwen, gon bagay m renmen repete, m prèske sispann repete l. Anblèm drapo nou an di, l'union fait la force. M poko janm wè yon fwa nou rann anblèm drapo sa yon omaj. Nou toujou pran plezi nan youn kraze lòt. Tout love yon moun jwenn vrèman vre se lè l tonbe malad oubyen lè l mouri. Jan n wè n ap fè jodi a la pou yon moun tankou Mika. Pipo menm, m panse w voye deyò lè w di ke Gracia Delva se yon bèl atis, se yon estratèj, ou ba l tout lòt kalifikatif yo, ki se sa vre an reyalite, men w rate pou di tou, se yon gran chantè menm. Bon, m ka konprann w ap fè blag, tankou dènyèman ou te fè yon blag sou Arly Larivière, si w ap fè yon gwoup, w ap chwazi Arly Larivière kòm dezyèm kibòdis, se Lovely w ap fè l jwe an, tout moun te wè se yon blag. Mwen menm mwen te ri. Men, when it comes to Gracia Delva, brother man, jouk jounen jodi a, malgre nou wè pa gen vyann sou zo sa, ebyen poko janm gon nèg ki depase sa Gracia Delva fè. Alò, w pral di m konsa ke yon nèg tankou Reginald Cangé, lach li lach, lè l chwazi fè gòl la, lè yo poze l kesyon sou Gracia Delva, l di w se yon estratèj, se yon gwo entertainer, se yon gwo sipèsta, se yon gwo vokalis, yon papa atis, e ki te kanpe pou kont li. Malgre nou konnen Reginald Cangé se yon nèg ki gen yon sipèb vokal e ki ta kapab fè djòb la pou kò l, men li pa rate okazyon pou l di ke ou wè se nou de yo te oblije al chache pou te vin fè travay Gracia Delva li t ap fè. Bravo Reginald paske ou chwazi di bagay la jan li ye. M pa panse w ap bo dèyè Gracia Delva, men m panse w di bagay la egzakteman jan li ye a. Anyway, nou pral antre nan yon lòt koze m wè k ap fè aktyalite e m pa ta ka fèmen show sa pou m pa ta adrese l. Nou gen David B k ap viv an Frans ki se yon atis. Mwen poko janm tande yon mizik li, men ey, se yon tip ki gen talan. M wè misye k ap pèfòme avèk djaz yo souvan lè al an Frans. E a plizyè repriz, m wè David B k ap pèfòme avèk Klass. E misye toujou pase trè byen. M konn gade misye avèk kèk lòt djaz tou, m estime misye pase trè byen. Misye gen yon jan l ap vann imaj li sou rezo sosyo yo. Kòmsi m ta ka di nou l ap bay lajenès espwa. Li vle fè nou konprann ke libète a se nan travay li ye. Men fason misye konn fè l la, jan m sot di talè, o debi m pa t gen pwoblèm avè l, men pa la swit m ta pral vin gen pwoblèm avè l. Paske li pa ka pran m 4, 5 an pou m toujou ap vann yon imaj mawon bale oubyen m ap ranmase fatra. David B te pote rektifikasyon. Li di nèg yo, mesye, nou quick to judge, nou kouri ap jije san ke nou pa konnen de quoi qu'il en est. Ebyen, foto sa a, se yon sòt de teaser, paske jan misye pale a, e kòmsi gen yon videyo ki pral sòti. E ta sanble se ta nan video shoot la, yo fè screenshot sa, epi misye chwazi fè jan l konn fè a, poste foto kote ke l ap travay, kòm etan yon sòt de motivasyon pou moun. Nèg yo ta sipoze prezante ekskiz yo. Men David B tou ap konprann nèg yo, ou pa ka pote boure sou yo, malgre m wè nan rektifikasyon lan, ou bay kèk ti frap, men nèg yo ta sipoze prezante ekskiz yo. M pale twòp, bon m envite nou ann al gade sa k t ap di nan koze sa, avan menm mwen fini videyo a, men let's check them out! Misye di, misye rele David B, David Biza. M te ri. E misye di, lè David Biza poste avèk yon mòp nan men l, tout moun di travay se libète. Kon se li menm ki poste nan bèl machin, o l pa t espere. Donk nou gon pwoblèm a moun ki reyisi. Nou konfòtab a moun k ap vann mizè. Poukisa nou konsa? E misye kòrèk. Se mantalite a. Donk nou plis adere e senpatize avèk yon nèg k ap vann yon bagay ki petèt pa fè onè sou pretèks ke l ap vann onètete paske nou plis retwouve nou la. David B avèk yon mòp nan men l la, oh, travay se libète. Kon se li menm ki poste avèk yon bèl machin, oh, li pa t espere. Why ou gen pwoblèm avèk yon nèg ki montre sa l fè, sa l reyisi, sa l genyen? Poukisa nou m pa anvi tankou misye? Yes. David B se patnè, men m pa dakò non, David B k ap vann imaj sa, m pa dakò non. Zanmi, lefètke w selèb, lefètke w gen non, gen bagay yo pa ta sipoze, ou pa ta sipoze peye pou yo. Ban m salye Djebeby Orlando ki di Bòs Venus, mwen menm depi m sòti avè w, ou ban m chans m sòti avè w, se yon privilèj li ye. Minimòm gen ant 3 a 400 dola nan pòch mwen pou si Bòs Venus ap ba w yon ti drink. Ou pa ka sòti ak Bòs Venus pou Bòs Venus ap rale bous nan pòch li. Li di w travay pou sa. E sa l ye. Men nou menm nan tèt nou, se dèyè ti fanm n ap kouri, sa fè ap avili nou. Men m mete yon ti fanm an defi dat kon di Bòs Venus mande l. Ay di guys, an nou pran konsyans. David Bizarre, se vre w popilè men ou m di w sa deja. Pa gon djaz k ap janm pran w la mete w nan devan djaz. Nan 1. Klass, ou gen dwa rive la Klass ba w fè bri la. Mwen kan ti peyi, yo rele Ayiti. M t ap fè yon entèvyou a misye, m di misye kisa ou menm e ou fè? Li di oh, chak tan pou n ap tande mizik sa a. Epi, gade dat y ap tande lòt mizik sa yo itil moun. Ay di, yo p ap janm pran w, lojik sa sou kou l, yo p ap janm pran w mete w devan pyès djaz. Paske premyèman, ou imaj ou vann nan. Ou pa vann imaj atis, ou vann imaj moun ki sou rezo sosyo. W ap gade wè menm Boss Benz. Ou wè m janm nan live moun ap drive. Zanmi, se jan w m prezante tèt ou konsa w ye wi. Ou nan tout diskisyon, tout vire tounen, ou se nèg k ap bay konsèy. Men pou sa, yo jwenn ou nan tout live, poukisa yo pral jwenn ou pou yo, kounye a pou y al mete ou devan djaz? Moun yo pa, epi pou jan w ye la, ou pa pwòp devan moun yo. M te di Bob Kayou sa wi. Nou wè m bay Bob Kayou vag? M di Bob Kayou, ou antre nan twòp bagay zanmi. Se mizik w ap fè bagay, al tande vire tounen mwen a bon mwen tèt Bob Kayou a bon. Sa w vle mwen e frè m li ye se vre. Men, ou wè nèg sa w pa ka al nil pa avè l. Sak pase? Son video kap fèt, trè byento video an pral nan lari. Hein? Anpil pwonostik, David B du courage, franchman David, ou ba nou kouraj, wap travay ou moutre nou sa wap fè, tèt langèt, m pa konn sa nap di a la yon video kap fèt. Sak bon pase la? Mwen m pa konn fè buzz mwen menm. Bon, jan m te di a, ban m kite nou be the judgment, pa gen twòp pou m di. Sof ke nèg yo al jije atis la twò vit. Men m al konprann nèg yo, jan ke m sot di avan m fè nou gade videyo a. Se petèt paske se konsa w ap vann tèt ou pandan twò lontan nan HMI lan, David. Anyway, m panse m di ase. Kisa ke m pa di? Si gon bagay nou t ap atann ke m te sipoze pale de li, nou wè ke m pa pale de li, enben, nou konn kijan pou nou jwenn mwen sou WhatsApp. Anpil nan nou konn jan pou nou jwenn mwen, nou konn jan pou nou jwenn mwen tou sou Facebook Messenger, man. Ekri m, maybe, maybe in the next video, man, gen anpil bagay m ka vin pale de yo la. Nou konn kòman m rele, man. Se Big Josh, pou sila yo ki pa konnen, chanèl la li se HMI Gossip. Ban m love, kite yon like, sa trigger YouTube pou l pataje videyo avèk anpil moun ki kapab petèt enterese avèk jan de videyo sa yo, man. Swiv mwen tou sou rezo sosyal yo, Instagram, Facebook, Twitter, ansanm ak TikTok. Just tape Joshua, mon chéri, l ap moute, follow mwen sou tout, al sou TikTok, Joshua, mon chéri, Instagram, Facebook, Twitter, Joshua, mon chéri, epi Baton Moïse, alright? See you guys in the next one, man. Booyah!